DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon. Bòn nouvèl pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la nan migrasyon. Tout moun ki deja depoze ti kanè yo ki t ap tann papye sa yo k pa t janm kapab jwenn yo, ebyen nouvèl sa a pa mal sone nan zòrèy migran sila yo, migran ayisyen yo espesyalmente nou konnen ki pa t janm kapab jwenn papye yo. Ebyen direktè jeneral migrasyon nan, Venancio Alcántara Valdés deja jwenn lòd pou yo kapab remèt tout ayisyen sa yo ti kanè tanporè travay ke yo te genyen an, tout sa ki ajou yo avan eleksyon 2024 la. Sa vle di, apati de fen desanm, janvye e fevriye avan eleksyon an, e migran ayisyen sila yo ap gen chans pou yo kapab jwenn ti kanè tanporè travay la. Sepandan, direktè jeneral migrasyon nan li menm yon lòt kote, li sèmante ke li pap kite moun ilegal sou teritwa nasyonal Dominikana a. Se yon desizyon ki pran ki soti dirèkteman nan palè nasyonal. Sa vle di prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader ki pa danse kole avèk migran ayisyen yo, e sitou avèk sa k ap pase nan nivo frontera dominiko-ayitiano a, epi ki kenbe desizyon yo, anyen pa kapab chanje yo. Bagay yo kontinye pou moun ki kapab, men kapab toujou gen opòtinite pou moun ki vle antre sou teritwa nasyonal Dominikana a. Kisa l pral, kòman l pral ye, se kisa k pral fèt? Yo pral pèmèt ou kapab genyen yon viza, jan m te di nou deja, viza de travay, oubyen yon viza touris, pa gen viza, viza nou wè yo te konn bay NM5 lan p ap gen ankò, se NM1 ki pral genyen. E pou w kapab antre, viza sa yo, se gen ladan yo kontra yo pèmèt ou chak fwa w soti w ap kapab tcheke pou w rantre ankò, paske li gen yon soti, yon antran, men yn fwa ke w deja, li gen plizyè antran, yn fwa ke w deja sou teritwa nasyonal Dominikana, se apre 90 jou w ap kapab al tcheke l. Men moun ki gen viza travay la, se sèlman ou kapab, oubyen viza rezidans, se sèlman apre kontra w la fini, ou kapab tcheke, oubyen chak fwa ou sòti an Ayiti, w ap antre an Ayiti, fò w tcheke sòti epi retcheke antre ankò. Nouvèl sa a kanmenm li fè plezi avèk Ayisyen yo. Luis Rodolfo Abinader, prezidan dominiken an, etone avèk aksyon sila a ki pase kote dwàn Wanament lan, Ayisyen yo te fin kèk malfra ayisyen te rive nan konfyolo avèk Leta, yo te rive pran anviwon 40 milyon de peso, selon enfòmasyon ke n genyen yo, pou te kapab ouvri dwàn sila a. Apre yo fin ouvri dwàn nan, e touswit pral genyen yon lòt desizyon ki pran, yo fèmen dwàn nan, kòb pèdi, bagay yo mal pase, Abinader sezi. Yon nouvèl ki pa mal sone nan zòrèy ayisyen toujou pa rapò avèk lidè ayisyen, ansyen lidè ayisyen an Guy Philippe ki mete pye l sou sòl ayisyen an, sou teritwa nasyonal ayisyen an apre plizyè ane ke l sot sibi pèn li nan prizon Etazini. Pou moun ki pa konnen Guy Philippe, Guy Philippe se yon moun ki te se yon ansyen militè, ansyen kòmandan lapolis, Policía Nacional Haitiana, ki te bay yon koudeta avèk Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan ayisyen. Lè Jean Bertrand Aristide te pran nan zòn ane 2003, 2004, yo te leve kont Aristide, yo te ba l koudeta, ebyen, apre senatè sa, yon kantite tan ki te vin eli apre tantativ pou yo te arete l, yo pa t kapab, apre l te vin eli kòm majistra nan Grandans, peyi Dayiti toujou, e kòm senatè, padon, kòm senatè, ebyen, se konsa sa ta pral pase kote yo rive pran senatè a tou avan menm li te prete sèman, yo te rapatriye l epi ekstrade l Estados Unidos. Men, li te, apre tout pèn li fin jije, ebyen, li antre ann Ayiti. Men, atansyon, nan moman n ap pale a, li devan DCPJ, nan moman n ap anrejistre emisyon sa a ann Ayiti, pou y al fè pousuit jidisyè yo, pou yo kapab konnen èske pa gen lòt bagay yo repwoche l. Bon, m wè gen moun k ap pale, men nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm lè yo pran l, fanatik yo, e lè nou wè yo pran l, e yon moun patizan oubyen senpatizan Guy Philippe yo, lè nou wè yo pran yon moun, e li te nan prizon lòt kote l antre, se nòmal fò yo tande l. Menm jan avèk, ou wè moun yo Ayiti, lè yo depòte yon moun, voye l ann Ayiti, yo pa tande l. Men República Dominicana se yon peyi ki konsa. Depi yo depòte yon moun, yo pran moun sa y al mete l, yo pa lage l touswit, yo al mete l yon kote pou yo tande l, pou yo konnen ki sa l te fè, sitou pou moun ki soti nan prizon. Santo Domingo, República Dominicana, noticias buenas y malas noticias. Todos los días, migración y deportación masiva. Nuevo proceso de legalización para los migrantes, política, campaña electoral, elección económica, crisis fronterizo dominico-haitiano, Dajabón, Elías Piña, Pedernales y más en el territorio nacional dominicano. Kriz Frontera Dominico Haitiano nan Dajabón, Wanament kontinye menm jan. Fwontyè a kontinye fèmen apre yon tan ke Ayisyen yo te fin ouvri fwontyè sila a, kote ta genyen anviwon 40 milyon peso dominiken ki ta deja al simaye nan zòn sila a pou yo kapab reouvè fwontyè a, selon kèk moun k ap viv nan zòn sa a e moun ki gen kontwòl dwàn yo, selon sa yo menm yo ta revele, se ta prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader, ki ta bay lajan sa a, men sepandan anyen pa kapab mache, anyen pa ka kenbe, ebyen toudeswit sou presyon pèp ayisyen an, yo te oblije refèmen pòt fwontyè a toudeswit. Premye eleman enfòmasyon yo te fè kwè ke se te yon gwoup nèg ak zam byen ame ki te soti lòt kote ki te parèt vin fè aksyon sila a nan frontera Dajabón nan, men selon lòt enfòmasyon k t ap vini se ta konfyolo leta avèk anpil lòt mafya ki mete ansanm pou te fè aksyon sila. Men pèp la pwisan, kou a pa ka pase, lajan pèdi, 40 milyon peso a bwè lwil, yo pa kapab, yo oblije fèmen fwontyè sila. Sepandan, yon kanbiz ta mouri nan Wanament, se ta bandi yo pa rive idantifye ki ta tiye l avèk plizyè katouch toujou nan Wanament. Nan toujou sou teritwa nasyonal Dominikana, tèm migrasyon avèk depòtasyon masiba ki pa janm pa kontinye kote direktè jeneral migrasyon nan li menm li anonse ke li pap kite, li sèmante pou l pa kite ilegal sou teritwa nasyonal Dominikana. Sepandan, yon nouvo pwosesis ki gen an kou ke Luis Abinader te vle mete pou yo kapab bay Ayisyen yo papye, yo pa pale de pwosesis sa a ditou ke yo te pran nan pakto nasyonal la. Bòn nouvèl pou moun k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana a, moun ki gen ti kanè PRNE a, Plan Regularización Nacional de los Extranjeros. Moun sa yo ki gen ti kanè sila yo ki depoze depi kèk tan ki pa t janm kapab jwenn papye sa yo, ebyen yo sove, moman an rive pou yo kapab rale yon ti souf jan m ta kapab di l. Byenke nou konnen, tande byen pou moun pa di m te di yon lòt bagay, nou konnen byen jan nèg sa yo se mafya yo ye. Yo ka deside yon lòt bagay jodi a, chak fwa yo wè entènasyonal la, nèg sa yo se entèlijan yo ye, chak fwa entènasyonal la pral mete pye sou kou yo, yo deside bagay la yon lòt jan epi annapre yo vire l. Lè Ayisyen fon dezòd, yo fè konnen ke se Ayisyen ki gate bagay la nan men yo. Ebyen, direktè jeneral migrasyon nan Venancio Alcántara Valdés jwenn lòd laprezidans pou kapab livre tout ti kanè tanporè travay la ke nou konnen Luis Rodolfo Abinader, prezidan dominiken an, te deja pran pwosesis pou l te elimine moun ki gen ti kanè sa yo nan plan an. Se ta sèlman 3 pousan ki yo t ap kite, men gen 97 pousan ki t ap elimine koz ke pwosesis ki te ba yo ti kanè travay tanporè sa sou Danilo Medina te ilegal. Se sa l fè konnen, men l pa t jwenn apwobasyon Kongrè dominiken an pou ke l ta kapab fè aksyon sila a. Ebyen, e li te pran anpil lòt mezi kote yo te kenbe l, yo bloke yo nan sistèm nan. Ebyen, yo deside koulye a pou yo kapab bay moun yo ti kanè a e avan eleksyon. Sa vle di si se avan eleksyon, eleksyon yo ap fèt, eleksyon kongrè, eleksyon minisipal yo ap fèt nan 2000, nan fevriye 2024 lan. Sa vle di, si l ap fèt nan dat sa a, nou kapab wè, yo dwe bay ti kanè yo nan fen mwa desanm avèk mwa janvye oubyen fevriye, mwa janvye avèk, bon, se konsa l ta dwe ye, m pa konnen, an nou swiv pou nou wè èske y ap fè l vrèman jan yo di a. Men kanmenm, s on bòn nouvèl, chak fwa ke mwen menm m ap jwenn chans pou m anonse nou yon bagay konsa, m panse ki kapab bon pou Ayisyen, pou kominote ayisyèn nan. Pa bliye, mwen pa Ayisyen, men m bay enfòmasyon m yo nan lang kreyòl e m pale l prèske menm jan avèk tout Ayisyen yo. Se jis pou m kapab enfòme nou sa ki kapab bon pou nou, pou moun pa, pou nou kapab sispann pran manti nan men moun. Epi moun ki gen paspò ki fèt nan República Dominicana ki poko ka jwenn yo, e paspò sa yo, yo te pwomèt deja nan mwa desanm la, yo pral livre paspò yo. Fon ti rete tann pou nou kapab jwenn yo. Ou menm ki poko abòne avèk platfòm sa, n ap mande w pou pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, e pou kapab pèmèt yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa, si w konnen l ap benefisye de enfòmasyon nou yo. Ou kapab ale tou sou YouTube, ou kapab ale, pardon, sou Twitter nou an, tou paj Twitter nou an ki rele X lan, ki toujou rele menm non an, DGM Migration Info Créole. Ou menm ki bezwen gwoup WhatsApp oubyen kanal WhatsApp DGM Migration Info Créole la, w ap kapab ale, w ap jwenn li epengle sou Twitter a, w ap kapab, oubyen nan deskripsyon videyo sa a sou YouTube la, e w ap kapab ale ladann, w ap klike, w ap kapab antre sou WhatsApp, sou kanal WhatsApp la. Bòn nouvèl, epi tou pou pwosesis moun ki bezwen renouvle ti kanè tanporè travay yo, nou konnen yo ba nou aksè pou nou kapab renouvle l san paspò oubyen avèk paspò ki ekspire. Ou menm ki pa ka tande nouvèl sa, rale kò w, pa bezwen fè kòmantè, nou pa bezwen pèdi tan tande l, li pou moun ki gen bezwen l. Oke, e nan finisman emisyon sa, m ap ba nou nimewo telefòn ki kapab ede nou. Bòn nouvèl pou moun, pou fanatik Guy Philippe yo, Guy Philippe ansyen moun nou konnen ki te bay Aristide koudeta nan ane 2004 yo. Bòn nouvèl pou tout fanatik, patizan ak senpatizan Guy Philippe yo, Guy Philippe antre sou sòl ayisyen an. Li apèn antre jodi a, jodi 30 novanm 2023 a, Guy Philippe antre, epi Guy Philippe li ta deja nan dcpj. Dcpj kenbe Guy Philippe e pou y al odisyone l. Pa kite moun k ap di w men poukisa yo pral odisyone l, men yo pa konnen, pa gen moun ki konnen pouki. Men atansyon tout moun an dout kanmenm, Ayisyen pa egare. E nou konnen yo ta dwe, Ariel Henry ta dwe, Ariel Henry ki se premye minis ayisyen an, tout moun konnen l, Ayisyen yo konnen l trè byen, Ariel Henry, li pran desizyon sa a pou yo kapab odisyone Guy Philippe pa rapò avèk kèk bagay ki fèt e nou konnen tout sa yo te fè tantativ pou Guy Philippe pa t kapab antre nan peyi Dayiti. M pral pèmèt nou pataje avèk nou yon ti kal enfòmasyon de Guy Philippe ke Listin Diario, jounal dominiken, e jounal pa nou isit nan República Dominicana pibliye. Ok, se pa mwen menm pou fanatik Guy Philippe patizan, senpatizan yo, pou moun pa joure la. Lidè koudeta Guy Philippe te tounen an Ayiti jedi antre gouvènman, n ap pale de jodi a, antre gouvènman ameriken an, kote gouvènman ameriken an te rapatriye l. Li te fè konnen li te fè konnen prezans li ta ka deklannche plis ajistasyon nan yon peyi ki deja souke anba vyolans gang ak politik enstabilite. Nou tande pou ki rezon yo te kenbe l, paske yo panse ke li kapab, prezans li pap twò bon. Li pa t klè ki wòl si genyen Philippe, si genyen Philippe te espere jwe lè li retounen nan Ayiti. Li sènen pa gang ki te vin trè pwisan san vid politik e ki te kreye pa asiman e pa asasina Prezidan Jovenel Moïse nan 7 jiyè 2021 an. Tande byen, paske talè m pral eksplike nou, tande byen m ap li l jan l ye a. Guy Philippe se te yon lidè karismatik ki te enstrimantal nan rebelyon nan ane 2004, 2004 kont ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide e ki te gen lyen pwisan ak la Policía Nacional Haitiana e politisyen yo, e avèk politisyen yo tou ak elit biznis la. Di, sa se selon sa yo ta fè, Robert Fatton ta fè konnen, yon ekspè nan politik ayisyen ak pwofesè nan University of Virginia. University of Virginia. Li pa klè si yo pral revize kalite lyen sa yo, e sa ki trè klè, se ke Guy Philippe te toujou wè tèt li kòm yon kalite figi mesyanik ki ta dwe dirije Ayiti. Tande byen, m ap di sa y ap di la a, tande l byen wi. Sonje m konn di nou sa deja. Lè nou wè Dominiken pibliye yon atik, se Ayisyen ki ba yo l. Avoka Philippe la, Jean Joseph Louicher, konfime nan Associated Press ke Guy Philippe rive nan kapital Pòtoprens, peyi Dayiti, jedi maten. Nou ap goumen pandan 4 ane pou redwi kondanasyon Guy Philippe epi mennen l lakay li, li te di, refere a yon akizasyon blanchi blanchi lajan ke li te plede koupab nan peyi Etazini. E Louis ki se toujou avoka Guy Philippe la, di ke li t ap tann pou yo trete Philippe jan pwotokòl la mande mande a epi li lage pa Policía Nacional Ayiti ak ofisyèl imigrasyon imigrasyon pou li ka retounen lakay li nan sekirite jodi a. Yo wè Philippe te mete yon sòt yon sotè yon sòt gri kap e antre nan komisarya kote l t ap antre nan komisarya Polis Nasyonal Dayiti apre si li apre li fin desann nan bis li pa t kapab imedyatman jwenn pou fè kòmantè. Philippe te akonpanye avèk plizyè moun, plizyè polis e kò diferan nan Policía Nacional Haitiana e kò espesyalize ki te akonpanye l kote gen plizyè nan divès militan, patizan ak senpatizan Guy Philippe, fanmi. Alye ki te deja disponib sou plas ap tann li anpil jounalis. Philippe te yon fwa te sèvi kòm chèf polis nan vil Okap Ayisyen nan zòn nò nan zòn nò a epi pita yo te akize de konplo etak atak sou komisarya lapolis ak lòt sib pandan li te egzile nan República Dominicana pandan yon tan. Li te retounen ann Ayiti nan ane 2004 ane 2004 la e li te dirije yon bann rebèl ki kaptire Okap pandan li te rantre nan yon soulèvman ki te mennen nan ranvèsman prezidan Jean Bertrand Aristide. Philippe te arete ann Ayiti nan janvye 2017 pandan l t ap patisipe nan yon emisyon radyo an dirèk nan kapital peyi Dayiti. Li te fèk eli nan Sena ayisyen an e otorite yo te kouri al nan ayewopò a pou evite posib revòl ki te pwoteste kont ekstradiksyon li nan peyi Etazini. Yo te kaptire ansyen lidè rebèl la apre plizyè lane nan evade arestasyon ak rache kache lakay li nan rejyon lwès kòt Ayiti a, ki enplike jan US DEA ak elikoptè. Nan yon entèvyou 2016 ak The Associated Press, nan gwo fò li nan Pestel, Philippe te di ke li te inosan nan nenpòt krim epi li ta goumen ak nenpòt ofisye ki fè respekte lalwa ki te eseye pran l. Yon ti tan apre arestasyon li nan ane 2017 la, Philippe te parèt devan yon jij federal nan Miami pou fè fas ak akizasyon dwòg ki te gen 10 an nan Etazini, ki gen ladann konplo trafik kokayin ak blanchiman lajan. Nan mwa jen 2017, li te kondane a 9 ane nan prizon apre li te plede koupab pou yon sèl akizasyon pou blanchi lajan. Otorite yo fè konnen Philippe, yon ansyen ofisye Polisye Nasyonal Ayisyèn an, te sèvi ak pozisyon li pou bay pwoteksyon anbakman dwòg an echanj lajan kach, an echanj ak lajan kach. Otorite yo te di ke li te rekonèt li te resevwa jiska 3 milyon dola ameriken nan men koripsyon, an koripsyon, nan men koriptè yo. Toujou Faton k ap pale, pwofesè a te note Guy Philippe te bay entèvyou nan dènye ane yo, kote li te di trè klè ke li gen entansyon retounen ann Ayiti, patisipe nan Ayiti nan politik peyi l e menm plis pase sa li te konn fè avan yo. Tande byen. Faton te di ke byenke li espere ke Guy Philippe pral jwe yon wòl nan politik ayisyen an, men gen anpil ensètitid konsènan avni li, ak anpil Ayisyen k ap mande poukisa Etazini deside rapatriye li lè gen yon sitiyasyon jistis eksploziv nan peyi Dayiti. Nan peyi a. Li pa klè tou si Guy Philippe ta ka gen okenn koneksyon ak ansyen ofisye lapolis ki te vin lidè pwisan gang tankou yon moun Jimmy Cherizier. Pi byen, tande byen, li di ke l pa kwè Guy Philippe ta kapab gen relasyon avèk yon moun tankou Jimmy Cherizier ki se yon ansyen ofisye nan polis Haitiana. Pi byen konnen kòm Barbecue. Philippe te lage nan prizon 7 septanm dapre dokiman tribinal la nan semèn ki te vin apre yo. Ansyen Ayisyen ki nan ansyen gwo fò yo te òganize yon manifestasyon, yo te bloke wout yo e yo te mande gouvènman an bay Philippe dokiman pou vwayaje pou l te kapab retounen nan peyi l alèz. Patizan Guy Philippe yo genyen tout an tou ansyen prezidan, ansyen prezidan ansyen ki se Michel Martelly, ki toujou konsidere kòm yon jwè politik pwisan dèyè koulis. Jedi a, anviwon jodi jedi 20, jodi jedi 30 novanm 2023 a, anviwon yon douzèn patizan ki te mete mayo ki te di Guy Philippe sou devan ak ann sou devan ak dèyè Ann mete men sou ann mete men nou ansanm, tande devan te di Guy Philippe epi dèyè a di ann mete men nou ansanm pou sove Ayiti. Te rasanble nan nenpòt prensip nan pòt prensipal ayewopò entènasyonal Ayiti a pou yo wè ansyen lidè rebèl la. Okenn nan yo pa t vle bay non yo, men yo te di Philippe ta dwe gen dwa patisipe nan eleksyon jeneral k ap vini yo ki te retade plizyè fwa. Pa gen dat ki te fikse. Nou te dwe rete tann epi wè kisa retounen li vle di, si anyen Alex Dupuy, Alex Dupuy, sosyològ ki te fèt ki fèt ayisyen ak ansyen pwofesè nan Wesleyan University nan Middletown, Durham, Connecticut, te di nan yon entèvyou, li p ap nesesè aktè prensipal nan dram k ap pase ann Ayiti, sitiyasyon politik terib sila. Pa bliye nou di w deja Guy Philippe toujou rete kenbe nan peyi a pou yo kapab konnen yo pral fè swivi yo avèk Guy Philippe. E se te tout sa ke n te vle pataje avè w de Guy Philippe, men atansyon fò m di w, mwen te konn di nou la a lè nou wè dominiken bay yon enfòmasyon, pa panse se konsa yo te jwenn li, se ayisyen k bay li. Ebyen tout sanksyon k sou kont nou wè yo bay ayisyen yo, se ayisyen ankò ki fè yo bay li. Ebyen egzakteman nou kapab tande l selon sa m sot li a, ou menm ki pa tande al retounen sou emisyon sila a. Pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, jan m te di nou li, nou kapab nan kòmansman emisyon an, nou kapab toujou renouvle l san paspò oubyen avèk paspò ki ekspire a. Men atansyon, pou kapab fè sa, fòk se anliy pou fè l paske nan migrasyon yo p ap resevwa w. Mwen etone wè yon moun, bon, bon m ba nou nimewo telefòn nan avan, e avan tou m pwofite salye kèk. Bonjour la famille, bonsoir avèk tout moun k ap swiv emisyon sa a enpe patou nan lang kreyòl. La República Dominicana, Haïti, Brésil, Chili, México, Bahamas, Guadalupe, Estados Unidos, Italie, Francia, Guyane française, Puerto Rico, Martinique. Salitasyon spesyal avèk tout fanatik DGM yo, kèk fan enkondisyonèl ki pa janm pa branche emisyon sa a depi nan kòmansman platfòm sa a jis jounen jodi a, tankou Joël Toussaint, Zacharie Erilis, Bichan Deris, Rosna Gaston, Rousnel Joseph avèk tout madam Rousnel Joseph. Li gen Pastè Marcelus Heriveaux avèk tout madanm ni, tout moun bò kote l. N ap pwofite salye yon moun tankou Rosemary Martin depi nan depi Itali avèk Ifody Pierre e li genyen madam Joseline Marius ki pa janm pa branche emisyon sa, salitasyon pou nou tout e mwen swete nou toujou kontinye menm jan pandan nou pral selebre yon ane ansanm avè w, nou ta renmen wè nou genyen e 50 mil abone ansanm avè w depi dat wap swiv emisyon sa ansanm avè nou pa janm lage nap mande w toujou kontinye fè l menm jan an e pataje video emisyon sa yo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pataje l avèk yon lòt moun ou konnen ki kapab benefisye pandan nap pwofite pou n di w e moun ki gen ti kanè tanporè travay la ki poko janm renouvle l ebyen nou kapab renouvle l m te di nou m ta pral ba nou nimewo miltisèvis la si w ta bezwen renouvle ti kanè travay la. Oubyen menm si w gen paspò, menm si w pa gen paspò, men se pa gratis. Moun k ap chèche sèvis gratis yo, nou pa bezwen al pran nimewo sa ke m pral bay la, se yon bagay prive ke l ye. Men si w ta gen rezidans ou pou renouvle l, ou pa kapab renouvle l, oubyen w ta gen yon alerta nan dokiman w, tankou w ta gen posesyon de tel selon, nenpòt pwoblèm ou ta gen nan migrasyon avèk dokiman w, ou kapab tcheke yo, y ap ede w avèk sa. E pou kesyon de zafè paspò a, yo kanpe sou paspò, yo pa fè paspò ankò. Pa bliye sèvis yo se pa sèvis gratis yo ye, se sèvis peyan. Se bagay peye gratis ou bezwen ou pa bezwen al ekri yo. Epi tou pou kèk lòt moun ki bezwen tcheke ti kanè yo, pa bezwen al ekri yo pou tcheke, yo pa tcheke dokiman pou moun. Men yo gen kèk lòt sèvis ki disponib, lè w ekri yo, y ap voye lis la ba ou, ou kapab wè lis sèvis ke yo genyen pou pa mande yo sou sa yo pa genyen. Pa al mande yo enfòmasyon silvouplè, paske yo pa bay enfòmasyon. E yo pa jounalis, e se sèl sèvis ke yo genyen yo ofri yo, nou kapab jwenn nan men yo, nou pa bezwen mande pou mwen sou nimewo a, paske se pa nimewo pa m, se nimewo miltisèvis lan ke m ap bay. Men se pou moun ki gen bezwen, moun ki poko renouvle. E se sa. Men nimewo a, nou kapab pran nimewo sa ki se 809 981 5108. 809 981 5108. 809 981 51 08. Sa se nimewo miltisèvis la, 809 981 51 08. Nou kapab ekri yo nan nimewo sa koulye a. Men tande, pa rele yo, sèlman ekri, ou kapab ekri yo sou WhatsApp, pa rele yo sou WhatsApp. Si w al ekri yo, al rele yo sou WhatsApp, oubyen pataje imaj, videyo, link avèk yo san otorizasyon, otomatikman y ap bloke w, paske gen moun ki toujou ap ekri yo, avan yo mande sèvis la, y ap pral pataje. Pa pataje anyen avè yo, ekri yo, di yo men kisa w bezwen, èske w vle sèvis la. Si w vle pran sèvis la, pa paske se DGM ki te ba ou nimewo a, epi w di bon m ap pran nimewo a, m al ekri sou li, m mande sèvis. Non, se pa yon obligasyon. Si ou pa vle l, ou pa ekri yo. Ou pa bezwen pral sèvi yo, pral di yo monchè DGM, wè gen moun k ap fè kòmantè DGM, mwen ekri wi, yo mande sèvis yo twò chè, m pa kapab. Men ki èske se pa gratis yo ye, ou pa bezwen pral pote m plent, ou pa kapab se fini, chèche lòt mwayen ou rezoud. Ok, e bon m kontinye pou m pral pase nan espas kòmantè. Jan m toujou fè l, m pa kwè ke m prale la pou m pa ta kapab pran yon ti tan, menm lè ke tan pa sifi devan nou, nou pa gen suficiente tiempo pou n ta kapab li mesaj yo, men n ap pase rapid vit sou kèk mesaj, sou kèk fan enkondisyonèl ki pa janm pa kòmante anba emisyon sila a, men pa rapò avèk sa nou pral fè ti pale avè w, n ap sèlman salye kèk moun tankou Luckson Souffrant, salitasyon avèk yon zanmi ki di li renmen nouvèl ke nou bay yo, l ap tande nou depi nan fwontyè, l pa di fwontyè ki kote. Salitasyon avèk Laurette François k ap tande nou depi nan Santiago, nou pa konnen si se Rodriguez oubyen Caballeros. Men k ap tande nou kanmenm e ki di l renmen nouvèl la jan nou bay nouvèl yo jan n ye a. Salitasyon kontinye avèk Andresito epi n ap kontinye salye yon moun depi nan Villa Faro e ki se Clinton epi ki mande èske polis kanpe pou yo pa pran moun nan lari ankò. E wi polis toujou nan lari y ap pran moun, nou konnen ke s on bagay ke depi kèk tan nou wè sistèm sa la. E salitasyon avèk yon moun ki di kòman w ye mwen se Maxo e k ap tande nou depi nan Bidya Bidya Media non se pa konsa se Bidya Media Bidya Media ok e salitasyon avèk Claude Derizab ki di li menm li se Claude depi Las Americas epi salitasyon yo kontinye avèk Beatrice k ap tande nou depi nan Los Mameyes salitasyon avèk Bidyong Magdala epi ki di anpil love pou bon travay ke n ap fè a mèsi Bidyong Magdala salitasyon kontinye avèk Amazon ki di DGM depi m pa tande w mwen pa kapab anfòm paske m se yon fanatik e yon fan enkondisyonèl emisyon sila a salitasyon avèk Marcelin Pierre ki di wi nou te di sa bon l pa presize an ok dakò salitasyon kontinye avèk avèk Ricardo Charles k ap tande nou depi nan la bon li di Las Bes genlè La Vega l t ap di oubyen Las Americas. Salitasyon yo kontinye avèk Pastè Marcelus Cheriveau ki di mèsi anpil bon travay wi kenbe la Bondye kontwòl tout bagay. Salitasyon deja kontinye avèk avèk Rosenel Joseph ki di respè pou nou tout Rosenel Joseph avèk tout madam Rosenel Joseph ki di nou mèsi pou travay nou antanke yon ajan migrasyon. Salitasyon kontinye avèk Mimi de Marcelus k ap tande nou depi nan Santiago, nou pa konnen ki Santiago, èske se Los Caballero oubyen Santiago Rodríguez, men kanmenm k ap tande nou nan sou teritwa nasyonal Dominikana. Salitasyon yo kontinye avèk paj ofisyal ki pa janm pa branche emisyon sila ki toujou ankouraje n pou n avanse e pa pran nan entimidasyon. E jan m te di nou, nimewo miltisèvis la ke m bay lan, mwen pa bay li pou moun ki pa bezwen, m bay li pou moun ki gen bezwen. Epi nou kapab fè nimewo a konfyans, si nou pa t ka fè l, si m pa t fè l kredi, m pa t ap ban nou nimewo a pou m di nou men nimewo sa nou ka pran. Oke? Men tanpri silvouplè, m ap redi menm bagay ke m te di yè a, pa rele moun yo, se ekri pou nou ekri yo. Si se rele w rele yo, otomatikman, y ap bloke w, ou p ap kapab jwenn yo ankò. Pa rele yo, epi se pa sèlman rele a k ka fè yo bloke w, men si w t ap voye imaj, pataje imaj oubyen link avè yo, paske gen moun ki sèlman al ekri w, moun nan gen dwa sèlman ekri w, se sa k fè m pa bay moun nimewo mwen, paske anpil ayisyen yo gen defo, hein. Moun nan pran nimewo w, lè w gade l kòmanse pataje link videyo avè w, li kòmanse pataje san otorizasyon, li kòmanse pataje imaj avè w, mande w sa w bezwen nan imaj la. Paske premyèman, ou gen dwa pataje yon bagay avèk yon moun, bagay la ka fè w plezi. Se ou l fè plezi, men l pa fè lòt moun nan plezi. Avan w pataje l avèk moun nan, eseye chèche konnen, èske tèl bagay ka fè entèl plezi? Paske li ka fè w plezi, men l pa fè moun nan plezi. Ou pa gen dwa pataje l. Dakò, avan w pataje l, mande moun nan avan. Èske m ka pataje yon videyo avè w? Gen moun tou ke nou bay nimewo miltisèvis la ki rele miltisèvis la nan nenpòt ki lè. Non, ou pa gen dwa ap rele yo nenpòt lè. Alò, se ekri m ba nou pou nou ekri, nou pa dwe rele. Ebyen gen moun k ap rele yo menm nan inè di maten, dezè di maten. Apati de onzè di swa, ou pa gen dwa ap ekri moun nan telefòn san otorizasyon. Ou ta ekri moun nan, ou gen dwa ekri l ou kite mesaj pou li wi, sa pa pwoblèm. Se mesaj w ap kite, ou ka kite l a nenpòt lè, lè moun nan vle l ap reponn ou. Men ou pa ka plede rele moun nan ankò e imajine w, yon moun ki pa resevwa apèl epi w ap rele l ankò sou apèl, se molesta moun sa. Gen moun tou ke nou bay nimewo miltisèvis la ki pa janm pran sèvis yo vre, yo pa bezwen yo, men detanzantan y ap rele moun yo pou yo mande enfòmasyon. Moun yo pa jounalis, jan m toujou di nou, yo menm ankò yo di l tou nan tèks yo ekri yo, yo pa jounalis, yo pa migrasyon, men yo se pito yon miltisèvis, nou pa bezwen ap plede rele yo oubyen ekri yo pou mande yo enfòmasyon. Sèlman ou bezwen w ap ekri, w ap di a mwen w ap sèlman ekri yo, si w bon kanmenm salitasyon toujou avan ou ka salye moun yo, epi w ap di, e ou pa menm byen tann yo reponn ou, w ap di men kisa w bezwen, w ap eksplike sa w bezwen epi w ap tann. Epi se sa sèlman, pa gen anyen ankò, donk m panse ke se sa. Pou moun k ap ekri non nou, lè nou ekri non nou, fò nou ekri non nou avan, sa fè nou wè gen anpil non ke m pa site yo. Nou dwe ekri non nou avan, mwen se entèl, m ap swiv nou tèl kote, epi ou ka di tout sa w vle di atò. Men si w kòmanse fè yon gran literati, ou kòmanse pale anpil bagay, epi se lè sa a, apre w fin di tout sa w ap di yo, w ap vin ekri non, ou deja pa ladan, paske m gen dwa ka jwenn chans pou m reponn sèlman salye w, m pa gen tan pou m al li kòmantè a, men si e sa, ou ka pa janm tande l, e kòmantè sa yo, w ap wè yo gon ti kè. Moun ki pa tande m reponn nou, men n ap wè m ba nou yon ti kè, ti kè sa a vle di ke nou antre nan kè m lè nou wè mwen ba nou l. Epi m ap di nou bezwen sipò pou nou avanse, moun ki bezwen sipòte emisyon sila a, menm si w ta wè nou pa li kòmantè w la, men depi w ta wè nou ba w yon ti kè, sa vle di nou resevwa w. Epi pou moun, nou bezwen sipò nou pou emisyon sa a nou kapab avanse. Men pa bliye pandan n ap di w nou bezwen sipò, nou bezwen mwayen ekonomik tou pou ke nou jounalis yo nou kapab wè gen imaj ke m ta dwe pote pou nou, m pa ka pote pou nou. Paske m ap pran copyright, paske imaj moun yo m pa ka al vòlè yo mwen menm. Men atansyon, gen lòt bagay ou ka fè k ap pi bon toujou, ki pli fasil pou sipòte nou si w pa gen yon kanè bank, ou pa gen yon mwayen ou ka fè yon transfè, ou kapab bò isit lòt bò, ou pa gen kòb, men ou ka fè l a entènèt ke w gen sou telefòn ou, pataje videyo emisyon an nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram. Epi tout l ap pi bon. Se toujou DGM, Migrasyon, Enfo, Kreyòl pou yon lòt emisyon.